Oh. Bon, nou konn sa li ye deja. M oblije fè chak moun lè m ap monte, m oblije fè l. Paske nou konnen prensip lan, nou konnen metòd lan. Se kabrit k ap nan tèt mwen. Bon, kòmanse. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Pa gen moun, nanpwen moun. Bon, mwen antre, nou konn sa li ye deja, se Sasou. Pa gen lòt anvan. Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Kòman n ap bouje avèk kowona la? Èske nou pran menm mezi lan? Nou konnen bagay la deja, se rete lakay nou. Lè nou soti, lave men nou, fè tout prekosyon pou maladi an pa rive sou nou. Bon, nou konn sa li ye deja, se Sasou, grenn nan pa gen ni de ni twa, yon sèl la. Bon, mwen vini pou m vin pale yon bagay ki sou kè m pou mwen di nou. À vrai dire, imajine w yon jèn fi, wi, yon jèn fi ki gen, ki a laj, ki gen tèt twa, lè m di w tèt twa, ki nan laj trantèn yo. Ou fè yon premye eksperyans, eksperyans lan pa mache. Ou pa menm kite blese an geri menm, ou gentan pran yon lòt. San ou pa pran fòm kò w, ou konprann? San ou pa menm pran fòm kò w pou w analize èske erè a, èske se nan ou li soti oubyen èske se nan moun ou frekante yo, èske se nan yo li soti, ou konprann? Bon, apre kèk mwa ankò, ou vin pran yon moun. Bon, moun ou pran, moun ou chwazi ou mete nan vi w lan, li ta preferab pou mete moun nan chita, pou w di l ke w pa bezwen mennaj. Se yon mari w bezwen. Ou pa bezwen mennaj, se yon mari w bezwen. Yon mari, se yon mari ki lè w gen pwoblèm, mari an kanpe la avè w. Lè w gen yon tèt fè mal, mari an kanpe la avè w. Lè w malad, mari an kanpe la avè w. Whatever sa w genyen, mari an kanpe la avè w. Li diferan avèk yon mennaj e avèk yon mari. Paske sa yon mari kapab fè, yon mennaj pa kapab fè l ditou, ditou, ou konprann? Mwen se de fi, yo pa panse, yo pa reflechi avan yo fè yon seri de bagay. Ok, moun nan, ou konnen whatever kote w ye an, swa w Sendomeng oubyen whatever kote w ye an, ou konn poukisa w kite peyi w. Ou pa kite peyi w paske w konnen afè w bon. M pa di moun pa pran nenpòt moun, se pa sa m di, loin de là. Men, gen seri de gason, lè w pran yo, sa ba w, yo vin arive, yo vin blese kè w, yo vin boulvèse w anpil, anpil, anpil. Imajine w, yon moun ou te nan kay la ansanm avè l, w ap lave pou li, w ap fè manje pou li, w ap fè tou e tou pou li. Bridsoukou konsa, li arive li kite w l al marye yon lòt fi. Kòman w ap santi w? Sa p ap fè w byen, ou konprann? Se depi lè sa pou w ranje chita w avèk moun sa. Kounye a si w jwenn yon lòt moun pou w konnen kisa w ap fè. Ou pa kapab fin pran gwosè kou sa whatever moun nan. Pou w pa menm tann yon bon ti tan menm. Pou w repran yon moun ankò. Pou vin blese kè w. E moun sa w pran. E se de gwo bagay ou pa konnen anyen de li. Paske nou pa leve menm kote, nou pa rete menm kote, sitou se nan peyi a nou vin rankontre, ou konprann? Ou arive nou nan kay, sa rele plasaj la ke Bondye pa vle a. Se vre, gason an kapab pa touche anpil kòb, men fò m konn konbyen kòb li touche menm ke m pa marye avè l. O, imajine w moun nan ba w 200 goud oubyen 200 peso whatever pou fè manje, menm yon ti ekonomi ou pa ka fè avè l. Pou si an ka l pa ta genyen menm, si l pa genyen menm, menm yon ti ekonomi nan sa l te konn ba w yo tèlman piti, menm jwenn ou pa jwenn pou manje. Akwa bon de plase? Akwa bon pou gen nèg sa? Si w gen yon fanmi w Ayiti, menm yon 10, menm yon 100 peso ou pa ka voye pou pi piti pou moun sa. Ha! Akwa bon de plase? Gen se de plasaj ki bon anpil, ou konprann? W ap pran pòz bon moun ou, w ap pran pòz bon fanm ou, enben se nan konsa tou w ap soufri. Fò mwen ouvè je w. Fò mwen kite lanmou on kote pou mete granmoun sou ou. Pou mwen pale avèk moun ki vin sou chemen w lan. Pou vin esplike l, pou esplike l men kisa w vle, men kisa w pa vle. Li ta preferab li mye ou pa plase avèk moun nan. Paske pa tout moun ou plase avè yo. Paske gen moun, lè w fin plase avè yo, lè w fin plase avèk moun sa yo, yo pa p anvi marye. Y ap di, a, poukisa pou m marye la? Bon mwen, tout sa nou ta va marye a, bon nou gentan fè l. Li p ap anvi marye. Ou konprann? Men pa bliye, si Bondye frape pòt ou, èske nan sitiyasyon w ye a, èske w ap kite Bondye jwenn ou kote w nan sa w ye an la? Fò w panse a demen. Fò w panse. Se pa foli gen nèg dòmi kote w ki esansyèl. Fò w panse a nèg ou ranmase a, pase laplipa nan nèg yo, ou pa sipoze soufri pou yo. Soufri avèk de seri de nèg pa. Paske lè w soufri avèk nèg sa yo, pi devan, y ap vin kite w e sa ka ba w a reflechi. Yon nèg ki kite w te konn fè anpil efò pou li, fò w kapab smart, fò w pa vin pi enbesil, fò w kapab pi smart. Paske lavi an se yon leson li ye. Se yon leson li ye. Konprann, se yon leson. Pa kapab gen foli, swadizan ou gen foli pou yon nèg. Menm yon sandal, menm yon bon sandal m pa ka achte, akwa bon pou m genyen l? Akwa bon pou m genyen l? M ta prefere rete pou kò m. Ou konprann? Pafwa, nou pran sa nou pran an. Sa nou pran pa serye an, se li menm ki vin pi serye demen, ou konprann? Lavi mande reflechi. Lavi mande panse. Lavi pa mande pou nan jwèt avè l. Tèt 3, depi w nan tèt 3 se tèt 4 ou pral genyen. Depi w nan trantèn se karantèn ki pral rive sou ou. Imajine w, ou pa marye, ou poko gen pitit. Ou nan tèt 3. Fò w reflechi ma chérie. Fò w reflechi mes amours. Ou konprann? Fò w bon jan reflechi. Pou demen si Dye vle, pou lè moun ou gen nan vi w lan pou l pa vin fè w menm bagay la ankò pou w pa vin soufri. Lè sa w pa ka di w pa gen chans. Se ou menm ki pa mete tèt ou byen dwat sou zepòl ou pou w jere de seri de sitiyasyon. Pou w jere de seri de sitiyasyon. Pa kwè nan bèl pawòl. Bèl pawòl, bèl pawòl pa fè efè kounya. Paske nèg yo tèlman smart. Nèg yo tèlman smart. Se ou menm ki pou mete fanm nan fanm ou pou konn kòman pou jere yo. Se pa pene plenyen, woy m pa gen chans, m pa gen chans. Kiyès ki fè ou pa gen chans? Se ou menm. Wi, ou menm menm. Se ou menm. Ou kwè twòp nan bèl pawòl. Kwè pito nan aksyon ke bèl pawòl. Bèl pawòl pa fè anyen. Èske bèl pawòl lè w grangou vant ou plen? Non. Bèl pawòl pa fè w anyen. Lanmou tou. Fò mwen mete lanmou an yon kote e pou mete granmoun sou ou, pale avèk moun nan pou konnen ki desizyon l, kisa l ap fè. Si w wè moun nan ap mennen lolo, l ap di w cheri na gentan. Fò mwen poze l kesyon, konbyen ane? Pou konbyen ane na gentan? Si w wè li pa vle di w pou konbyen tan, konnen moun sa se sou ranse l vini. E si w wè moun sa pa vle marye, se paske li wè yon atitid nan ou, li pa vle ke si li na rive marye, pou demen si Dye vle pou l pa gen pran yon echèk. Li ta bon si w ta ranje pye w dabò. Ou wè gason w wè la, yo kapab chacha pase ki, men yo sansib pou madanm yo. Yo sansib anpil si arive yo pati al nan yon lòt peyi, yo kite w nan kay. Èske w pa pran lòt nèg mete nan kay la? Gason pa egare. Menm ke w wè gason an gen 10 fanm, 15 fanm, l ap toujou still gen yon grenn fanm pou l fè vi l. L ap toujou still gade sou nou tout lan, kiyès pou l fè vi l. Men ou menm, lè ti Pyè vini, ou kite l brize kè w, li ale, l al marye. Lè ti Jak vini, ou kite l brize kè w, li ale. Lè ti Jozèf vini, ou kite l brize kè w, li ale. Lè konsa ou menm, 40 an mete pye pa w. Kounye a ou vin arive, ou pa ka fè pitit ankò. Ou vin arive rete konsa. Men si depi nan tèt 20 yo, ou te mete fanm sou fanm ou pa nan griyen dan. Pase lò, se nan renmen moun nan ap wè si w ap fè yon bon fanm. Si moun nan, imajine w, si moun nan ba w 100 peso, lè l vini, li vin jwenn vyann, li vin jwenn nenpòt bagay la, li pa konn abitye ba w gwo kòb. L ap poze tèt ou kesyon, kote l jwenn li? W al mande pou fè manje pou li? Non! Ou panse nèg sa pran w pou bon fanm? Non monchè. M pa gen pwoblèm, mari m kapab konn abitye ban mwen. M fè, m sere enpe kòb, ou konprann? La sa se yon lòt bagay. Avèk yon moun ki konn abitye ba w 100 peso, 200 peso pou fè manje, bagay yo chè. La pa gen ekonomi menm ladann cheri, pa bay tèt ou manti. Ou konprann? Pa bay tèt ou manti. Li ba w 200 peso e ou menm w al bat tèt ou, kraze tèt ou pou mete sou kòb lan, pou fè manje. Chak jou se tout, chak jou se konsa, 150, 200 peso. Come on! Epi w panse nèg sa ap ba w bag. Ki bag li pral ba w? Di m byen. Ou pa pran timoun piti w, ou pa pran djèdjè w, ou pa panse w pi bon pase tout fanm. Ou pap mete A plis B devan moun nan pou fè l konnen, pou fè l konnen se granmoun w ap vin granmoun, se pa timoun w ap vin timoun. Ahan. Se trè enpòtan. Pafwa vi an vrèman kout. Pou moman n ap viv lan, vi an vrèman kout. Fò w konn kote w vle mete pye w. Si Bondye vini, èske l ap jwenn ou nan salte sa w ye a? Fò w reflechi. Fò w reflechi anpil, anpil, anpil. Fò w mete granmoun sou ou pou kè w pa sispann brize, brize chak jou. Lè sa pou w ap plenyen. Paske pil erè yo se nan ou li ye. Nan ou li ye. Se nan ou li ye. Pa pran yon nèg sèlman pou grenn diri an. Non. Pran yon nèg pou avni. Pa pran yon nèg paske l ap ba w 50 peso, 50 goud. Bon, ou konnen se nèg pa w la. Non, l poko janm nèg ou. Ou konprann? Li poko janm nèg ou. Kan li pale w afè de Kan w pale avè l afè de maryaj, se tankou leve plim sou do l. Ou konprann? Epi moun sa ou kapab avè l la, l kapab gen konbyen pitit li pa okipe, ou menm ou vin ranmase l. Tout sa se yon pwoblèm li ye. Lè w ap ranmase nèg ou pa konnen, ou pa konn, ou pa konn, m pa ka di w tout vi prive l, men omwen sa k pi esansyèl yo ou sipoze konnen. Mwen ouvè je nou medam. Pa renmen nèg pou plat manje sèlman non. Paske m konnen gen moun, se pa pale mal, gen moun ki plase avèk moun nan, moun nan pa ka ba l yon pè sandal, moun nan pa ka menm achte yon bon rad mete sou li, epi l gen foli plase. Li gen foli plase non. Si w gon foli plase pito priye Bondye, Bondye ap ba w moun pa w la pou l vin marye ansanm avè w, pou l retire w nan sitiyasyon w ye an. Oubyen w fè yon komès. Paske w pa ka mete, ou gon aksè epi w mete klou sou li. Ou pa konn doulè a vin pi mal. Come on. Fò nou manyen reflechi. Pa wè sèlman pou doudous lan. Wè pou avni. Wè pou avni, wè pou demen. Kapab, yo konn plase avèk moun nan epi moun nan ba ou on nwit apre sa demen se ou pa wè yo. Come on. Medam, mwen ouvè je nou. Mwen kale je nou. Paske deyò a pyeje anpil, anpil, anpil. Nou sispann kite nèg brize kè nou. Nou sispann. Mwen mete granmoun sou nou. Nou pa gen 15 an, nou pa gen 10 an. Depi nou antre nan tèt 3, se granmoun nou pral granmoun. Nou konprann? Se granmoun n ap vin granmoun. Pa vin fè nèg vin pran nou pou makak. Lè yo kite avè nou pou yo ap di ke èske yo konn kite Mercedes pou yo pran bourèt. Come on! Tankou sou yon paj yon moun mwen wè, yo di li wè yon ansyen mennaj li, li di konsa l ap regrèt li, li di ke èske w konn jwenn yon Mercedes epi w kite pou al pran yon bourèt. Imajine w. Se de gason ki k ap trete nou se yon fason, se nou menm ki chèche l. Paske lè nou te avèk moun nan, nou pa t mete kat la devan l pou nou bat li ansanm. Pou nou bat li ansanm. Paske de se de gason ki konn avèk yon fi, yo konn jwenn yon seri de bagay nan men yo. Tankou, fi an konn pale avè w sensèman, sensè, pale avèk moun nan. Paske gen fi, depi yo jwenn yon nèg ap griyen tout 32 dan yo, yo p ap menm mete moun nan alèz de seri de aktivite, de seri de bagay. Ou konprann? N ap soufri anpil, medam. Relasyon pa nan jwèt. Relasyon se de granmoun ki fè l. Pa nan manje tè avèk pèsòn moun. Manje tè se lè ou te timoun ou te konn fè l. Kounye a non. Fòk nou manyen reflechi, panse. Paske moun nan kapab avè w. Li nan kay avè w. Moun li pral bay bag la, li gentan wè l. Ya! Li gentan wè li. Ou menm ou avè l nan kay la ou pa konn anyen podyab ou. Men li menm li gentan wè l. Lè l ap kite w la, li konn kilè l ap kite w. Li gentan konnen kilè l ap kite w, kilè l ap ba w vag. Men ou menm ou pa konn anyen. E lè l arive li kite w lan, lè sa ou prèt pou mouri, ou prèt pou fou. Kiyès ki koz? Ou menm ki lakoz. Paske ou pa t fè bagay yo an granmoun. Ou pa t fè bagay yo an granmoun, cheri. Se sa m ap di w. Pa kite moun vin brize kè w san ke ou pa mete yon objektif, ou pa mete bidjè a devan moun nan. Ou konprann? Sispann pran nèg mete nan kay plase avè yo. Nou kapab renmen, w ap vin lakay mwen apre sa w ale lakay ou. Yes! Li pi bon konsa. Lè sa moun nan ap gen plis enterè Si l ap fè yon bagay pou l fè l. Epi sispann pran moun avèk konbyen pitit. Paske w pa konnen si l okipe tout. Li kapab pa okipe tout. Li kapab pa menm okipe pitit li yo menm. Ou konprann? Medam, lavi an vrèman kout. Lavi an vrèman kout. Fòk nou manyen ranje chita nou. Pou den se pou nou pa di nou pa gen chans ak lanmou. E poutan se nou menm ki pa bay lanmou chans pou l antre nan ou. Se nou menm ki pa bay chans pou lanmou antre nan nou. Nou konprann? So, se sa m te vin pale ansanm avè nou. Pa kite gason jwe avèk nou. Se de zanmi m genyen, yo di si fi te konn valè yo, yo ta fè anpil gason mache SS, se pa manti. Gen anpil fi k pa konn valè yo. Gen anpil, anpil fi k pa konn valè yo. Nou konprann? So, ah, se sa m te vin di nou. Bon, m kanpe la. E pa bliye, pase abòne avèk chanèl mwen an. Ban m yon ti abònman silvouplè. Nou p ap regrèt moun Ayiti yo. Fè m rive a 1000 abòne. Depi nou fè m rive a 1000 abòne, m pwomèt nou, n ap jwenn ti minit nou. Menm moun Sendomeng yo tou, si nou fè m rive a 1000 abòne, n ap jwenn ti minit nou tou, dakò? Tanpri, fè m rive a 1000 abòne. Nou konn bagay lan deja. M ap travay pou nou. Nenpòt sa m gen nan tèt mwen, m ap lage l pou nou. Jis pou nou kapab wè videyo sou chanèl la. Pou nou ka plis enterese, nou konprann? Bon, nou konn sa l ye deja, se Sasou. So, mwen ale. Pa bliye abòne, pataje, like, epi kòmante. Depi yo ba w opsyon pou kòmante anba tèt videyo a, nou mèt fè l. Epi moun ki sot abòne avè m jodi an, tanpri, si w jwenn yon kote pou w ka fè yon kòmantè, ou mèt fè l. Ou mèt fè li, kite l pou mwen, epi pou m fè sa m te di w lan, tande? So, n ape wè nan yon lòt ti tèt videyo ankò. Dakò? M pa konnen, anvan m al dòmi, si m gen yon lòt videyo, m ap fè l pou m kite pou nou. Paske m vle pou chanèl mwen an grandi, grandi. M vle pou l grandi. Nou konprann, mes amours? Dakò? Mwen ale. Mwen ale, m kontan vini fè yon ti pale avèk nou. Dakò? Babay!